Bonjou, bonswa, kòman nou ye? Byenvini sou chanèl pa nou an ki se TG Prod. Jodi a nou kontan pou nou kapab pataje ti videyo sa ansanm avèk ou. E nou rete kwè k ap fè w plezi. E pa ezite bay videyo a yon like, e pataje, e like videyo a. E kite yon kòmantè pou nou, sa ap fè nou di byen anpil. Jodi a nou pral montre w kòman w kapab rekipere lajan sou YouTube oubyen kòman w kapab mete yon metòd de pèman e sou YouTube. E nou konnen ke YouTube pa bay. Chak peyi gen yon metòd de pèman ke ou kapab itilize pou kapab retire kòb ke ou fè. Men Ayiti yo ba w sèlman 2 metòd de pèman ki se kont bankè oubyen chekye. Se 2 metòd de pèman sa yo ke yo bay Ayiti kapab itilize. Nou pral antre sou kont AdSense lan pou nou kapab wè kòman ou kapab arive mete yon metòd de pèman. Ok. Ok, sa ou kapab wè, sa se kont e m kapab di w AdSense mwen, malgre ke kont AdSense sa li sanse elimine, paske m pa janm jwenn kòd lan vrèman pou m ta kapab arive retire kòd lan, men se yon kont ki sanse elimine, m pa ka retire. Malgre yo ban m posiblite pou m refè yon lòt demand pin, bon, chak lè m fè demand lan m pa jwenn li, m vin sanse dekouraje ansanm avèk li. Ok, pou kapab arive fè demand lajan an, ok, m fè yon lòt demand ankò, m pa menm konn si m ap jwenn li vrèman, m fè yon lòt demand. Ok, ou prale nan 3 ti ba, 4 ti ba sa yo ki se nan home nan, w ap klike ladan l. Epi lè w rive ansanm avèk li, ou prale nan pèyman. Ok, pèyman. Ok, eskize, m peze yon lòt bagay m pa t sipoze peze. 4 ti ba lan. Pèyman. Ok. Rive nan pèyman. Ok, ap ban m account. Ok, eskize mwen. Nou konnen depi w rive apati de 12 dola, AdSense menm l ap ba w posiblite pou w kapab mete metòd de pèyman. Depi w rive apati de 12 dola. Ok, lè w klike nan metòd de pèyman, l ap louvri entèfas sa ba ou. Ok, ou kapab wè entèfas la. L ap louvri entèfas sa ba ou. Pou retire kòb lan, w ap bezwen a fè 100 dola. Se pou 100 dola ou kapab retire kòb la. Men lè w klike nan payment, ou kapab wè payment lan la. L ap louvri enfo sa yo ba ou. Epi ou prale nan anba la, w ap wè l make add method de payment. W ap klike sou li. Payment method. Ok, payment method, an anglè li. Entènèt la lan, pran ti pasyans. Ok, men sa ke l voye pou ou, lè ke ou mete add payment method la. Se bank. Ok, bank, men ni, name bank, la w ap ekri non bank lan, la, non ou menm nan, ok, la w ap mete nimewo bank lan, w ap mete kont bankè a, sa li menm, saving check, business, sa, se yon lòt bagay ke yo ye. Se atravè pati sa la, w ap kapab fè tout sa w gen pou fè yo. Se atravè account number, sa vle di nimewo bank lan. Ou sipoze gen nimewo bank lan. Ok. Name on bank account, non ke ou gen nan bank lan, ki se vrèman non. Ok. Ki tip de bank? Èske se checking? Èske se chèk w ap pran l oubyen se business oubyen saving, se ou menm ki konn kisa w ap gen bezwen. Routing number. Bon, sa li menm, m'en yon ti jan vrèman konplike. M prale nan yon lòt pou m kapab ba w kote l pi senp lan. Ok, m travèse nan lòt kont AdSense ke m genyen ki verifye avèk nimewo ke ou ta sipoze voye ban mwen an. Ok, sa li vin ban m yon lòt bagay. W ap wè sa, lòt talè a l pa t ban m sa m te bezwen an, sa li menm yo ban m sa m gen bezwen an. Premye an li di èske mwen bezwen, kisa ke mwen bezwen, èske se chèk oubyen èske se transfè. W ap chwazi sa ke w bezwen an. Pa pran chèk la, pran premye a pito paske chèk la yon ti jan difisil. Ok. Men sa m t ap chache pou m te ba ou pi byen an. Ok. Sa se yon bagay ki opsyonèl, sa vle di premye a pa obligasyon. Se si w vle. Dezyèm nan se non w ap ou gen nan bank lan, kòman w rele nan bank lan. Dezyèm nan li menm, twazyèm nan li menm se non bank lan, kòman bank lan rele. N ap pran egzanp ke non m se Darius Huberson, bank lan se bank V. Egzanp m ap ba w. Union Haitienne, a savwa BIH, SWIFT Bank lan. SWIFT Bank lan li menm, sa w kapab wè sa li menm, men se nan, ou kapab al chache sa sou Google, men lè w pral chache l sou Google, ou sipoze idantifye nan ki zòn oubyen nan ki andwa ke l ye, èske se pa andeyò, oubyen èske se pa lòt kote pou w pa pran move kote. Twazyèm nan se nimewo, nimewo gen nan bank lan. Ok, nimewo ki nan kat ou genyen an, oubyen kanè bank lan. Apre nan dezyèm, w ap remete nimewo ankò. Ok, w ap remete nimewo ankò. La, yo mande w account number. Apre sa, yo di w retype account, sa vle di w ap remete l ankò. Ok, premye a li opsyonèl, sa vle di li pa yon obligasyon. Non, se non, prenon, non bank lan. M konseye w swa w chwazi BIH oubyen BNC. Ok, se de bank sa yo di m ki pi bon. Yo pa pran anpil kòb, BIH oubyen BNC. Rezon k fè m di w youn nan bank sa yo paske lòt bank yo pran plis kòb. BIH la pa pran anpil kòb, BNC a tou pa pran anpil kòb, lòt bank yo pran twòp kòb. Lè lajan sot entènasyonal konsa, yo resevwa ladan. Sa vle di bank yo pran kantite kòb, men BIH avèk BNC pa pran anpil kòb pa rapò de lòt bank yo. M konseye w ke ou kapab chwazi youn nan bank sa yo, malgre ke lajan m nan li rive nan nivo m ta sipoze pran l. Bon, jiska prezan m poko janm pran lajan. Sa se yon lòt kont m genyen. Ou kapab wè aktyèlman la m a 107 dola, ou kapab wè talè lòt kont la m te avèk 60 konbyen dola. Nan sa li menm yo ban m tout bagay yo jan ke m bezwen l lan. Ok, ke ou kapab abòne avèk chanèl la e pa ezite bay videyo a yon like, sa ap fè nou plezi. N ap rekwaze ankò nan lòt videyo. Tchaw, lòt semèn.